Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Big respect, wi. Yes, yes, one love. Manigeta, 7 5 Manigèt. Kòman moun mwen yo, kòman nou ye, sa k ap fèt, tout moun anfòm. Monchè, ou konnen fò nou pote kèk ti nouvèl pou moun yo tou, patnè, man, so. Ay, monchè, m nan Sendomeng nan la, patnè, man, aprè m ap dòmi, m wè dyaspora debake sou mwen. Dyaspora oasis yo debake sou mwen, mesye. Pantan m pa tann dòmi non, epi tan m ap manyen bò kabann nan, m ap chache ti malè mwen la, frè. M ap chache ti malè mwen la, patnè pa m. So, bagay yo grav wi, men. Wi. M tande yo pral voye tout dyaspora oasis yo, patnè mwen, antre Sendomeng la, patnè mwen. Mwen m pa ta renmen yo tonbe nan bò pati pa m nan menm kote m ye. Pase, si yo ta tonbe kote m ye a, patnè, menm, monchè, m ap tou chimen. Wi, m ap tou chimen, m p ap kite nèg ap vin griyen dan sou mwen, ap vin ri m. Menm jan ap ri nèg Ayiti yo. Menm jan ap ri nèg Ayiti yo, kòm ta di yo. Pou nèg yo vin la, ou konn sa m di w. Vin fè sa yo te fè dèyè a la menm. Fè lajenès ap soufri. Kounye a yo bezwen vin fè lajenès ap soufri bò isi a la tou. A monchè, m pa kache di w, li p ap pase menm jan avè Ayiti non papa. Wi. Li p ap pase menm jan avè Ayiti papa menm vre. Dyaspora sa yo patnè menm yo, yo p ap ka fè pa bò isi non papa. Ou pa konprann? Genlè dominiken yo ap jwenn pou yo fè l patnè menm, yo p ap jwenn ayisyen non papa. So, ti mesye kòman nou ye la menm? Nou poze la menm? Ou konnen, tanzantan m ap lage yon ti bagay. M kòmanse distribiye videyo ba moun. Moun ki ban m nimewo yo, m te di kèk moun rele m pou m ba yo nimewo, gen k rele m m ba yo. So, ou konnen m te kite nimewo m patnè, nimewo m se 829 886 8986 patnè men nou kòmanse avèk ti dyalòg yo. Trè pwochènman, depi m kòmanse gen anpil moun, nou pral pale de jèn fi avèk granmoun, avèk yon granmoun fi. Kiyès ki pi pwòp? Èske w konprann? Yon jèn fanm avèk yon granmoun, kiyès ki pi pwòp? Ou konprann? Kounye a nou pral mete tout sa nou gen pou nou fè yon live patnè. E nou k pou di m kilè pou live lan fèt. Ou konprann sa m di w pou nou pale de sa patnè pa m. Ok, one love. So, m renmen sa ti mesye, m renmen sa. Antoulèka, abòne chanèl lan. N ap jwenn tout lòt bagay toujou. Nou gen Nobel ki pral fèt. Nèg yo fè m anonse sa pou yo, nou gen bèl Nobel ki pral fèt la. Ou konprann sa m di w? Nou poko ap gen fim. Gen anpil lòt gwo aktè ki la wi. Nèg yo gen lòt aktivite y ap regle pou yo, fim nan pral, e Nobel la pral kòmanse. M poko ka di nou kilè pou Nobel la gen pou l kòmanse. Gen DJ Aparèy Vap avè m, Edgin Mix avè m, ou konprann sa m di w? Gen anpil lòt DJ avè m ankò. So, mwen renmen de mo e de mo. Manigetta de mo. Se te CM. A vle di 7 5. Dèlma 75, se la m soti. Oh non. Ok, so. Ti mesye, kijan nou te wè, moun, gen anpil moun voye videyo a ba yo. Kijan nou te wè videyo a? A vle di la, ou menm si w pa t jwenn li, se ke ou pa t ekri m, ou pa t di m pou m te voye l pou ou. Si w te mete yon ti mesaj anba paj lan, tout nimewo, e konsa mwen wè yo fè l. Epi m voye nimewo a ba yo. Paske nimewo sa, woo! Lajenès pran kou an Ayiti, lajenès pran kou. Lajenès pran kou. M tande Leta ayisyen te di konsa l ap voye nèg sa yo Sendomeng pou yo ka vin brize kò. Non, nèg yo pa ka fè l konsa papa. Nèg Sendomeng pa jwe. Nèg sa yo patnè men avè manchèt yo patnè men yo pa jwe pou moun ap vin griyen dan sou yo. So, tèt chaje mesye. M pa gen sa pou m di nou ankò la non patnè men. Rèv lan m fè a wi men. M di w m ap dòmi konsa patnè men yo. Ti rèv m bouch m fèmen de zye m konsa, ti dòmi pral pran m lè m gade m wè dyaspora debake Sendomeng patnè men. M rele anmwe met men nan tèt pantan. Epi m pase men m bò kabann nan patnè men pou m wè si m wè la madanm. Chans pou mwen m wè l la. Afè moun li menm patnè men li bèl poze. Si pou bat kò e mwen k bat kò m nan lari a, ou konprann. Antoulèka bèl poze, jan wè m di nou an, nou pral jwenn tout ti bagay yo la patnè, bagay yo pral vini pazapa. Nou vle pou, m te vle, pa egzanp, m te vle fè live lan, fò nou gen moun ki pou di nou men kilè pou nou fè live lan, pou yo tann live lan, pou nou fè l. Gen anpil bagay nou pral pale. Ou konprann? Pil bagay nèg ki konnen sou te di w, y ap di w trè senp. Ou konprann? Trè senp. Nou pral pale yon pakèt bagay fasil. Ok frè m yo, big respect, one love. M ap tann nou tout. Bèl poze.